Lè nou gon otorite ki salòp nan peyi nou, bon sa son bagay ki mal, otorite salòp yo, e m ta renmen nou pran leson la. Wi. Bèl kote, bèl bagay, bèl modèl, bèl modèl ke nou afiche, bèl modèl nou afiche nòmalman kòmsadwa. Konprann? E nan peyi nou, nou bezwen bagay sa yo nan peyi nou. Se tout sa yo nou bezwen nan peyi nou, mezanmi, fò nou kreye fason pou nou gen bagay sa yo nan peyi lakay nou. Pou nou rejistre bagay sa yo nan peyi nou, pou nou fè yo, pou ti jèn yo jwenn espas pou yo travay. Mezanmi, men yo. Wi. Ok. Se sa nou bezwen. Bèl ti mesye k ap ouvè lekò. Konprann? Ay la ke mwen t ap travay. E la atis la t ap travay. Wilson Flo, se la l t ap travay. E nan fòmasyon sa. Kounye a la, li te gon ti kòb, yo rele l vin pran ti kòb la anba. Konprann? Yon ti retyen, yo rele l vin pran l. Men se sa k fè n ap ouvè kò nou la. Konprann? Men ni, bèl bagay. Pran leson. E otorite nou ki pa bon nan peyi nou yo, pran leson la.